Gèt mwen, m se polisye, m pa fristrasyon m pral pran ba moun, ba se lè m grangou mwen k degaje gèt mwen, demele gèt mwen, fè kou m konnen paske m pa vle vòlè. M pral di w yon pawòl cheri. Ou wè malgre tout tou ensekirite sa yo gen la, PF yo pa gen radyo non. Se yon bagay pase kafou marasa. Bò lise a pap konnen l non, l ap difisil wi. 3 ka PF yo pa gen radyo non. Bon kòman lapolis la pral fèt la? Epi nou bezwen bay randman, vòlè yo ye. Tout moun konn tout moun e vòlè yo ye, afè vòlè yo y ap regle. Dabò yo rejwenn yo nan ensekirite peyi a la. Lè Jeff ap pale w pou yon seri de chèf l ap fè pewòl nan lapolis la. Ou menm ki polisye, ki pa ka manje, ki pa ka bwè, y ap di fisye w fisye, li pa fisye, li di. Pandan chèf la pran tout fwa, tout afè l pou l regle a konnivrans li, e tandiske yon vòlè ap fè pewòl pou li. Sa l pral deside pou ou? L ap toujou rete kite ensekirite a kote li a paske ladann li fè kapital li. Cheri e twalèt li ye menm rezon e twalèt li ye ann serye Mwen ata yon chèf ban yon misyon m konnen m pral mouri m prale Mwen nan lari m konn travay Tankou responsab kwadèboukè a tout moun pa konnen e vòlè li ye ou pa konnen y ap fè vòl pou li Oh oh Twalèt k ap fèt tout moun konn tout moun tout moun konn tout bagay Si yo te fè yon bagay rezi yo konnen an bòn e di fòm tout sa pou yo. Dirèk, tout sa w di la, se sa k fè m di twalèt k ap fèt. Tout sa w di la yo, yo konn tout. Pa janm gen okenn, okenn swivi k fèt pou yo. Mwen menm, ou konn sa k fè m pa kondwi machin lapolis ankò? M t ap travay Omega, yon machin frape Maryani epòk te gen ti tan, ti treto yo, Maryani. Reskonsab komisarya a, premye sa l rele mande, se kòman machin nan ye wi. Depi lè a m di mwen pa gen yon moun k ap fè monte volan machin lapolis, m gen machin pou m woule, si sa rive m pa gen machin, m p ap woule machin lapolis. Sa se youn. Dezyèmman, achiv yo la, achiv yo la, achiv yo la. Te gen ti Eli nan Kwadèboukè ki te kidnape yon ti demwazèl, yon ti grimèl. Lè a rejwenn grimèl la, yo jwenn li se yon pil fatra. Se mon konpè Elbe li ye wi. Yo tire ti frè Elbe ki te nan lapolis kòm vòlè. Achiv yo pa la, tout moun konn tout moun. Gen bagay ou gen dwa pa konnen, men w ap jwenn yon moun ki di w li kanmenm. Dirèk e twalèt k ap fèt, tout moun konn sa y ap fè a. Ou wè depi w wè dirèk, yo pa ka bay pansyon pou yo tire ansyen vòlè sa yo. Pou y avanse a nouvo epi pou yo koupe tout sa k pa bon, pou yo kite sa k plizoumwen yo, lapolis ap rete konsa ankò dirèk. Espesyalman peyi pa nou an menm Ayiti, li pa janm lòt moun, se toujou menm vòlè a. De jwè sa desann, li di w de jwè nèf, se pa lòt moun yo ye. Tout moun konnen tout se vòlè, se twalèt k ap fèt, tout moun konn tout moun, yo konn byen tout sa k ap regle, si yo te vle fè yon bagay, yo t ap fè l. Mesye, nan moman la a, menm de Lavalas m p ap pale. E m toujou di yon nèg, lè w ap pale Lavalas mal, se mache avèk agiman. Paske tout sa k vin apre Lavalas yo pa gen youn ki fè byen pou pèp la pase Lavalas. Anndan Lasalin, sou pis aviyasyon, anba mòn kabrit, san konbyen lekòl, lise, nou konstwi lopital, e gon gwo lopital la, ou wè valè gouvènman k pase apre Aristide, anndan Kwadèboukè. Men kay la kanpe jiskaprezan la. Tout gouvènman k pase yo pa janm fin fè l. Kidonk, e pa dosye Lavalas ki enterese m la. M gon peyi k ap kraze, vakabon kraze l la menm. Yon ekip vòlò pran peyi a an otaj, y ap alimante bandi, moun ap mouri san malad. Se sa, se deba sa ki enterese m. Paske mesye, se bagay ki di mesye. Pou gen pwòp fanmi w oubyen mande Bondye padon pitit ou oubyen fanmi w pwòch ou, ou pat kite fanmi w malad ou pa konnen fanmi w malad epi yon bon maten vakabon retire lavi l. E pa derespektan mesye. Majorite nèg k ap kraze peyi a la, se yon pakèt nèg nan mòn wi. Tout bandi yo nèt tout se abitan wi. Tout se de nèg ki vin Pòtoprens nan mouda kamyon sa tankou Izo, Izo te konn vann tonmtonm. Èske w konprann? Nèg ti lapli sa yo, nèg yo te konn lave machin. Se yon ekip mòdòfòkè la k pran peyi a la, k ap kraze peyi a nan men nou mesye. Mwen m pa nan afè lavalas la nan moman. Lavalas fè yon kanpe. Ou konprann? Fè yon kanpe, lè gen eleksyon ma tounen sou lavalas. La nan moman la, ou konprann, se yon peyi n genyen, Èske w konprann? Vakabon kraze l nan men nou. Ou konprann? Se deba sa ki enterese m. Èske w konprann? Paske mesye, si yon nèg gen, si yon nèg gen bon sans, si yon nèg gen bon sans, ou wè jan peyi a prale la a, si w te lavalas oubyen si w te makout, mete yo de kote. Ann apiye moun ki vle chanje sa a. M p ap al nan ankenn kanp anfas Guy Philippe, di Guy Philippe se yon misyon l vin ranpli nan mouda l. Menm lè l te vin ranpli misyon a, e li k konnen misyon pase tout moun k ap batay se pou enterè. Men mwen menm se sekirite m meye nan peyi a mwen menm. M pa gen pwoblèm ka moun k ap kritike, k ap di Guy Philippe sesi, k ap di se lòt bò, kounye a la l ta gen pouvwa a nan men li kòmsi m ta vle di w li pa t ap foure men nan lajan an. Li pa t ap fè, li pa t ap fè magouy pa l. Ayisyen se konsa l ye. Depi l pa ka rive yon kote, l ap choute sou ou. Menm la nan Etazini la, ou nan yon djòb, w ap byen travay, w ap byen touche, yo fout ou kout poud. Yo voye w al mouri, yo voye w fè yon aksidan. Sa, pwoblèm nan se nan nou Ayisyen l ye. Se Divalye k gate nou. E se Divalye k konn bout nou tou. Pase m sonje epòk m piti, Divalye toujou di nou se pèp ayisyen, se ba yo mizik, ba yo baton. Klè. E Divalye k konn bout nou. Fòk se yon nèg konsa, fòk se yon bandi k renmen peyi a, ki pou kanpe yon lòt jan nan peyi a la a. Ki pou met moun sou men yo. M pa menm konn entansyon bandi a. Met moun sou men yo. Paske pèp ayisyen pa mache san baton. Pèp ayisyen.